Bonjou e bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou pou montre nou kòman pou nou li mesaj yon moun sou WhatsApp voye ban nou li gentan efase l pou nou pa wè l. E kòmsi moun nan te ka voye joure w epi li reflechi li di non li pa t ap fè sa epi li gentan kou efase mesaj la pou w pa wè l. Ok, m pral montre w sou ki aplikasyon pou w ale pou w wè mesaj moun nan voye ba ou li gentan siprime mesaj la. Kit li se mesaj ekri, li se voice, li se foto, li se videyo, w ap gen aksè pou w wè ni videyo, ni foto, ni voice. W ap gen aksè pou tande voice la, pou wè mesaj ekri yo. Ok, m ap montre w sou ki aplikasyon pou w ale. Ou prale sou Play Store. Ok, ou ale sou Play Store epi w ap telechaje aplikasyon sa ki se WAMR. Ok, ou wè l, WAMR, mwen te gentan telechaje l deja pou videyo a pa twò long. Ok, w ap peze ouvri lè w fin telechaje l, ou peze ouvri. Ok. Ok, sa se ti detay yo ba ou. Ok, ou ka li yo. Epi lè w fin ouvri, w ap peze aksepte. Ok, lè w fin peze aksepte, w ap peze ti flèch sa, ou ka li ti mesaj sa, w ap peze ti flèch la. Ok, sa vle di si w vle, ou ka siyen ni sou WhatsApp, Messenger, Facebook, Instagram. Sa vle di, ok, wè ou ka siyen WhatsApp, Messenger. Ok, m gen de Messenger, Instagram, Facebook, sa vle di si ni sou bagay li sou Messenger tou, lè yon moun voye mesaj ba ou pa Messenger, si li fasil, si w vle li l, ou ka siyen. Mwen m ap pran sèl WhatsApp la. Ok, epi w ap peze ti flèch ki adwat la. Ok, ou ka li tout ti sa, sa montre w kòman mesaj yo ap reprezante, epi w ap peze menm ti flèch ki adwat la. Ok, ou ka li ti demach, ti sa yo ba ou yo, epi w ap peze flèch ki agoch la ankò. Ok, epi w ap peze menm ti flèch ki agoch la ankò. Ok, la yo ba ou pou aktive, sa vle di fichye miltimedya pou aktive yo. Ok, sa vle di pou bay aplikasyon an aksè pou l ka, lè moun nan voye mesaj la ba ou, li gentan efase l, aplikasyon an gen aksè pou l gentan pran l, pou l telechaje, w ap aktive yo. Ok, wè, epi otorize, ou aktive l, sa aktive. Ok, sa aktive, ou pral aktive lòt la. Ok, fò aktive tou de. Ok, ok, yo voye w la, w ap aktive aplikasyon, wè, men aplikasyon. Ok, men aplikasyon, se WAMR epi w ap. Ok, w ap otorize l. Ok, sa vle di ou otorize l. Ok, depi moun nan voye yon mesaj ba ou, aplikasyon ap tou kenbe mesaj la, kit li te efase l, li pa efase l, w ap jwenn li sou aplikasyon an. Ok, li fini. Ok, nou tounen. Epi w ap peze menm ti flèch ki adwat la ankò. Ok, sa vle di tout ti demach sa yo ka li, epi w ap peze ti V a. Ok, sa vle di, wè, aplikasyon an aktive kounye a. Ok, m pral fè yon moun voye yon mesaj ban mwen, m ap fè l efase l, epi ni voice, ni foto, epi m ap montre w li sou aplikasyon an. Ok, n ap tounen deyò nèt. Ok, nou tounen deyò nèt. Ok, la nou prale nan WhatsApp la kounye a. Ok, nou prale, nou pral gade mesaj moun ki siprime. Ok, la nou wè, ok, wè mesaj sa yo siprime. Wè, sa vle di moun sa wè mesaj sa yo ban mwen, li siprime 5 mesaj sa yo, sa vle di li kite yon sèl ki pa siprime. Ok, nou pral tounen nan aplikasyon an kounye a. Ok, nou tounen nèt. Ok, n ap tounen sou aplikasyon. Ok, men aplikasyon, n ap tounen sou li. Ok, la, wè, ok, sa vle di, men moun ki voye mesaj ban mwen. N ap klike nan moun sa k an premye anlè a. Ok, sa vle di, wè. Ok, sa e vokal li ban mwen. Ok, sa se voice li voye. Ok, sa se video li voye. Voice, video. Ok, wè, sa se youn nan mesaj li voye yo, se yo. Apre sa, lòt yo, sa yo, mesaj siprime, sa se foto. Ok, foto. Ok, nou pral, ok, n ap tounen la. Peze flèch la, ok, n ap peze sa, n ale nan mitan. wè, sa se videyo li voye ban mwen, sa se videyo a, li efase. Ok, n ap li videyo a, ok. Sa se yon ti videyo li voye ban mwen, li gentan efase videyo a. Ok, sa vle di w ap ka li l. Ok, men voice la ankò. Ok, sa se voice la, wè m li voice la. Ok, sa se foto li voye ban mwen. Ok, wè, sa se yon foto li voye ban mwen, li gentan efase foto a. Ok, sa se voice li voye ban mwen, li pa efase a. Ok, sa se sa li efase, foto li efase a. Ok, sa se voice li te efase a. Sa se videyo li te efase a. Sa vle di, wè, nou li. Ok, sa vle di sou aplikasyon an, w ap ka li yo. Ok, sa se, ok, sa se, ok, n ap tann, ok, n ap tann sa yon ti enfòmasyon bay, n ap tann li fini. Ok. Ok, sa vle di, wè, sa vle di, flag li selekte, voye ban mwen. Sa se mesaj la yo li efase a. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, kòmante, pataje pou ka jwenn plis enfòmasyon toujou. Ok.